Pa bliye abòne avèk chanèl la, envite zanmi w, envite fanmi w vin fè sa kounya. Hello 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 mes amours jodi a mwen vin di yon gwo bout tonton mèsi a ou menm ki abòne avèk chanèl la deja, a ou menm ki pral fè sa kounya e a ou menm ki pral envite zanmi w, envite fanmi w vin abòne avèk chanèl sa, mwen di w yon gwo gwo bout tonton mèsi e bizou bizou. Ebyen videyo ke mwen pote pou ou jodi an, nou sonje ke mwen te mete yon videyo kote ke mwen tap pale de teyat an Guyane Française ke mwen te patisipe. Mwen pat gen chans pou mwen te mete videyo pati ke mwen tap pèfòme an, paske nou potko gen otorizasyon pou nou te mete videyo sou rezo sosyo, paske nou potko fin jwe, nou te gen lòt kote nou ta pral jwe, nou gen lòt kote nou ta pral rejwe, ke nou potko fè sa. Ebyen, kòm nou fin jwe vandredi an, se te dènye tou nou. Kòm nou fin jwe, ebyen, mwen pral mete ti videyo sa pou kounya. Mwen pap ka mete tout videyo a an antye, paske li long anpil, epi fòk mwen ta gen otorizasyon tout moun ki nan videyo a pou m ta mete l. Ebyen, m ap jis mete yon ti pati nan kòmansman an, yon pati nan final la e entegralite pati kote ke mwen t ap pèfòme pou kont mwen an. Mwen di w mèsi a ou menm ki abòne avèk chanèl la. M pral envite w enjoy ti videyo sa, ou pap regrèt. Là, on est à Londres. On se prépare. Pas fini couper pour mes cheveux, mais on se prépare. Parce que on se prépare. Il y a le public qui attend déjà en bas. Ça va bien se passer. On stresse un peu, mais ça va bien se passer. Il y a tout le monde qui attend. On a intérêt à bien jouer aujourd'hui. J'espère que tout passera bien, oui. Non, j'ai pas de crème. Je fais ma vidéo pour ma chaîne. Hola, saludos la gente. C'est un acteur, lui, il joue très bien. C'est Emerson. Il joue très très bien. Gracias. En plus, il parle espagnol. Il joue en espagnol en plus. Tout le monde, tout le monde est là. Sa se Nayou, wi. Elle n'arrête pas son maquillage, elle se maquille à chaque seconde, elle n'arrête pas. Pa vre, Nayou? Ouais. Il y a une dame avec des cheveux longs. Regarde, ses cheveux sont... Ses cheveux, regarde. Les cheveux poussent comme de l'herbe qui pousse après la pluie. En plus, moi, j'ai ajouté des bouclés, c'est bon. Mon petit corps, tant de fois je t'ai accusé à tort. Tant de fois je t'ai injurié sans raison. Pourtant, c'est toi qui enveloppes mes organes. J'ai laissé de côté mes pensées obscures et j'ai voulu t'apprécier et aimer. Ça allait si bien entre nous. J'ai commencé à te parler, à te chouchouter et à te dire je t'aime. Enfin, on s'était réconciliés. Et un jour, mon corps a affaibli. Je me sentais perdue. Ma tête tournait comme une tornade. Mon corps lâchait, mon cœur battait. J'ai senti quelque chose que je n'ai jamais compris. J'ai pleuré, j'ai crié, j'ai hurlé. Et je me suis réveillée sur un lit d'hôpital entourée de médecins et d'infirmières qui me félicitaient car j'attendais un enfant. Mais ça, je ne le savais pas. Les jours passaient et je devenais encore plus grosse. Mon visage de plus en plus bouffi et mon ventre de plus en plus gros. Je commençais à détester ce corps à nouveau. Mais ce corps-là est celui qui allait être mon bonheur. Car dans ce corps grandissait un autre corps. Ce petit corps a fait de moi la femme la plus heureuse, car ce petit corps a mis au monde un petit trésor. Je veux dire merci à mon petit corps d'avoir gardé. et protéger mon petit cadeau précieux, mon petit corps. Aujourd'hui, je veux te dire je t'aime, car toi et moi, on fait la paix pour toujours. Je t'aime, mon petit corps. On a fini de jouer là. Je lève les lunettes, c'est pas moi. Tout le monde a donné. On a fini de jouer. Sa fè m klere konsa. Et maintenant, on va rentrer. J'ai un faim de pas possible. J'ai faim. T'as faim aussi? Qu'est-ce que t'as fait, Anaï? Le gars fait que parler. Bon, c'était bien. Et les gens sont en train de partir. C'était bien. C'était ouf. Et là, on a théâtre, entonnoir. Et c'était trop bien. C'était trop. Ouh. Mèsi a ou menm ki te enjoy ti videyo sa, m ap envite w kite yon like, kite yon kòmantè, tout sa w di l ap byenveni, ke se swa yon kritik, m ap pran a de bra ki ap ede m evolye anpil nan domèn teyat la. M ap di w mèsi, men pa bliye envite zanmi w, envite fanmi w, vin abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. Mwen di nou mèsi anpil, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bizou, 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 paske mwen te vrèman renmen sa k te pase nan teyat la. Kòm yo t ap pale de kò, de pati nan kò nou, dèfwa ke nou ke gen du mal à accepter. Chak moun te retwouve pati pa yo nan chak bout tèks. Bon, mwen di nou mèsi, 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 mèsi. Kontinye avè m, kontinye lonje men ban mwen, kontinye abòne avèk chanèl la, se sèl fason w kapab ede m, se sèl fason w kapab lonje men ban mwen, se sèl fason lè w kite yon kòmantè ou kapab ede m evolye, ou kapab ede m avanse. Mèsi, mèsi, mèsi mes amours. Bizou, bizou, bizou. N ap rewè ankò pa twò lontan nan yon lòt ti videyo. Bizou.